Mysticité du savoir. Ribrik. Filozofi an kreyòl. MDS Media, Filozofi an kreyòl, prezantatè pa nou an, Bouba Libertin. Jodi a, nou pral pale de yon gran filozòf ki soti depi nan antikite jiska jounen jodi a nou genyen. Se Platon. Platon fèt an 428, li mouri an 348 avan Jezikri. Kiyès Platon te ye? Platon te soti nan yon gran fanmi rich, nòb, aristokrat. Pandan 20 tan, oubyen nou ka di a 20 tan, li pral swiv ansèyneman Sokrat. Se sa k fè li difisil pou nou dekante nou de panse Sokrat epi panse Platon. Se nan rive repiblik, repiblik Platon an, nou vin kòmanse konprann ide menm Platon eseye avanse. Sa vle di, lide pa Platon. Platon pase anpil tribilasyon an 399, nou konnen Antifwon nan lè nu, ki se koripsyon nan epòk la, li fè konprann Sokrat ap kòwonpi jenès la. Li fè konprann Sokrat di jenès la pou yo pa obeyi a oken otorite. Li fè konnen Sokrat ap ansenye jenès la yon panse kritik pou kritike dye ki nan epòk la. An 399, e Platon pral egzile. Paske se nan menm apoloji Sokrat, Platon di nou li pral kite Atèn. Paske gon pakèt tribilasyon yo fè arete Sokrat, paske Sokrat se te mèt li pandan 8 lane. Nan Apoloji de Sokrat, Platon di nou Sokrat refize pou l kite site a. Paske Sokrat te gen 2 chwa. Swa li rete Atèn, swa li bwè sigi ki se yon prazon nan epòk la. Ebyen, Platon deside egzile pandan yo fè Sokrat bwè lasig. Li vin achte pa yon ansyen mèt nan epòk la. Epi, nou vin gen Aniseris ki se pwòp zanmi l nan epòk la, ki te ap swiv ansèyneman Sokrat la, li vin achte pa zanmi l. Epi, li deside ale an Sisil, li deside ale an Afrik pou l al apwofondi savwa filozofik. Tout savwa filozofik Platon yo, se nan Afrik, an Oryan, se nan peyi sa yo li t al chache. Li deside retounen a Atèn. Lè Platon retounen Atèn, li fonde yon akademi. Se lè sa nou vin jwenn Aristòt, nou vin jwenn yon pakèt pansè, nou vin jwenn Pwotagoras, ki gen sofis, n ap pale de sofis apre. Platon vini ake akademi. Nan rantre akademi an, gen yon fwaz ki ekri, Yon moun pa dwe rantre la si y pa jewomèt. Sa vle di, Si w ap rantre nan akademi Platon an, ou dwe yon jewomèt. Jewomèt, nan epòk la, se te moun ki adere yo a tèz filozofik, moun ki gen yon sòm konesans sou filozofi, jewometri, matematik, aljèb, elatriye. Gen yon gran disip, paske nou rekonèt Aristòt kòm disip a Platon, paske li te nan akademi an, li pral vin dekante de Platon nan Lè Platon soti La République nan liv 7 ki pale de Allégorie de la caverne. Se la nou jwenn ide panse a Platon. Platon di nan Allégorie de la caverne, se yon mit kote Platon ap eksplike gen 2 mond. Gen yon mond sansib epi gon mond entèlijib. Mond sansib la, Platon di nou, se mond ki gen koripsyon, kote nou enpafè, kote nou pa gen okenn obeyisans pou dye yo. Sa vle di, Platon vle montre nan mond sansib la ke pa gen vrèsanblab, pa gen ide pur. Sa vle di ide a lòm se pa yon bòn ide. Li vini ak yon lòt mond, paske gen mond sansib e mond entèlijib. Nan mond entèlijib, Platon di se mond etènèl. Se sa k fè yo konsidere Platon tankou moun ki vini ake krisyanis la. Sa vle di tout esans krisyanis soti nan anndan Platon. Paske mond entèlijib la, Platon di se mond ide pur. Sa vle di son mond etènèl kote gon Dye ki renye, ki renye sou tout moun. Platon abòde yon pakèt sijè. Li pale de bankè, li pale de apoloji de Socrate. N ap retounen sou apoloji de Socrate, sa Platon eseye eksplike. Yo kondane Socrate ki se gran mèt pandan 8 lane, yo kondane Socrate k ap kòwonpi yon pakèt jèn. Li vin repran li nan bankè, li vin reprann li ake Hippias majè epi Hippias minè. Platon di tout ansèyman Socrate yo soti anndan l. Se sa k fè li difisil pou dekante mwen menm ake mèt mwen, paske mwen menm se inik filozòf ki eseye rete fidèl a mèt mwen. Se te Bouba Libertè, prezantatè MDS Media. Mèsi pou ekout ou.